Yo di sa yo vle, sa yo panse. Gen moun ki di byen, gen moun ki di mal. Men sa k fè m pa t ko vle pale ak jounalis, paske lè yon bagay pase, lè w al reprezante, w al pale, ki vle di bagay la rekòmanse. Sa vle di kwa, tant moun ap chache views, se ou menm ki pou konnen kisa pou fè, kisa pou pa fè. E lè w rete an silans lan, li toujou pi bon. Men, gen anpil bagay y ap di sou rezo yo ki. Pa sa. Tankou kisa? Ki pa sa menm. Tankou kisa ki pa vre yo? Pa egzanp, pitit la e pitit fi m li ye. E pitit fi m li ye, pitit la m konnen li te renmen ak yon ti nèg. Ti nèg li te renmen an, li te prezante l devan manman l, Menm legliz ti nèg la, ti fi a te rekonèt ti nèg la. Legliz ti fi a te rekonèt ti nèg la. Kounye a la, lè legliz ti fi a rekonèt ti nèg la, sa k fè legliz la pa t dakò avèk ti nèg la, se paske ti nèg la te trese, li te gen zanno. Kounye a la, lè moun sa yo renmen, ou konnen jèn, jèn kounye yo, Depi yo renmen, tèt yo, tèt yo ale. Kounye a yo gen dwa ta, yo te pran ti plezi yo. Kounye a pandan yo pran ti plezi yo, paske m pa ka, e pa mwen ki pral pran plezi a pitit la, se pitit la ki gen fè mennaj li. Li gen, m pa ka di l kilè pou l pran l, kilè pou l pa pran l. Paske pitit la gen, e li konnen sa k ap bon pou li, m kapab ba l yon ide, men e pa mwen k pral di men ki nèg pou l pran. Sa l ye, li renmen a mennaj li, li pran plezi l a mennaj li, men gen de bagay yon moun gen dwa fè, gen moun ki dwa mete kenbe l an sekrè, gen moun ki pa fime l, gen moun ki fime l tou. Ki vle di konsa, ti fi a gen dwa, ti nèg la fime bagay la, li mete l sou telefòn li, li voye l bay ti fi a, ti fi a kite l sou telefòn li, men sa genlè pran prèske yon mwa. 8 mwa depi 2 moun sa yo pa pale paske pa rapò de legliz yo yo pa pale kounya la pandan yo pa pale men se yon lè lal kay yon zanmi yon zanmi legliz li li toujou al wè li zanmi an te se yon zanmi ki toujou gen ti kòl pa bon lèl rive li jwenn ti zanmi an kòl pa bon manman pral lopital ansanm avèl kounya li tou kontinye lal lopital ansanm avèk ti zanmi an kounya lè yap vini lal nan lopital rele sè kami. Paske sa fè m ap m reziye m pou m pale ansanm avè w, paske gen kèk bagay y ap voye moute. Lè y ap voye moute, tout moun di tenten, tout moun di agoch, yo vle, yo pou yo ka fè kòb oubyen. Yo ka di tout sa yo di, yo pou yo ka fè moun wè, pou yo ka fè moun kwè se yon bagay serye, e tout sa y ap di a se manti. Sèl sa mwen menm mwen di w, sèl foto ou wè li te viv avèk mennaj li a, sa e a mennaj li menm, a mennaj li menm li te ye. Kounye a la, foto a te rete sou telefòn tifi a. Ban m poze kesyon. Kounye a, pandan l rete sou telefòn tifi a, tifi a sot kay zanmi an, zanmi an mennen l al lopital, tou al lopital la, lè y ap vini, yo pran yon moto. Moto yo pran, moto a pou te vin depoze bò lakay, moto a te wè solèy kouche, l pa t vle fin depoze, l depoze a depoze yon kote Damye. Kounye a, lè yo depoze yon kote Damye a, kounye a yo pran yon lòt moto. Kounye a lòt moto yo vin pran an, kounye a lè tifi a rive, moun zanmi l la k malad la rive lakay yo, kounye a yo desann. Kounye a li menm, li t ap pale, di a se yon lòt moto l pral pran. Kounye a chofè moto a di l, se yon kote rele anba dal li prale. Anba dal la, tifi a vin panse li tou prè bò lakay li, li tou prè legliz li. Li fè chofè moto a konfyans. Kou chofè moto a rive Kazo, Solèy kouche, chofè moto a antre nan yon lòt riyèl, li di konsa o, li wè nèg a zam nan lari a, l ap pase nan lòt riyèl. Li menm li pran ladan vre, li kontinye. Lè chofè a moto a rantre nan wout la, li kòmanse ap etèn limyè l, etèn limyè l, fò w pa di se yon lòt pwoblèm moto a genyen. Kounye a li vin rive yon kote l kanpe. Epi mwen desann. Kounye a lè pitit mwen la fè pran pòz l ap voye tifi, pitit mwen di m konsa, li di l, a mesye m pa prale ankò. M ap rele di m kote m sòti a, m ap di yo m ap retounen. Kounye a tifi ap mache a telefòn li pa gade dèyè. Se lè l santi yon bagay pwenti tèt pike dèyè kou l kòmsi yon bagay ki yo pwenti dèyè kou l. Kounye a moun nan di, si w di kwik m ap touye w. Kounye a di, e Djekòd sou telefòn ou, e Djekòd sou WhatsApp ou. Kounye a tifi a te gen anprent li sou telefòn nan, li bezwen anprent li, li wè chema a pati, li di non, li tire chema a. Li fè, li di tout fè tout sa l vle, di, li di tifi a pou l fè. Tifi a wè li poko te solèy kouche. Li pran telefòn li, l ale, kounye a la, aprè, li menm swa sa, li kòmanse mete make yo kidnape entèl. Li wè tifi a sou gwoup, li di tifi a, li ekri gwoup la, li di kwa yo kidnape entèl, yo voye 10 000 dola entèl nan men bandi. Ban m mande w, anvan w kontinye, kiyès ki pibliye videyo sa? Se mennaj li a oubyen se fiyanse a? M pa konnen, se fiyanse a oubyen zanmi? Non, tande, kite m pale avè w. Kite m pale avè w. Si w rele m pou w pale ansanm avè m, fò m ba w bagay la fen e byen. Afè y ap di tifi a te gen fiyanse, se manti. Mwen di tifi a te renmen, li renmen, lè l renmen, manman l rekonèt li renmen an, mwen menm kòm papa l, m rekonèt renmen.